Bonswa tout moun, mwen swete nou tout anfòm. Kòm mwen konnen nou nan moman fèt de Nowèl, m swete nou bòn fèt de Nowèl. Menm si moman yo difisil, men kòm nou se Ayisyen, nou gon jan nou ka fè bagay yo, m swete nou kouraj. Paske gen de bagay k ap pase lè ou pa ka fè anyen, ou oblije fè lide w pase de jan l ka pase a. Paske pa bliye nou pa gen yon pouvwa vrèman de otorite kòmsi pou n egzèse pouvwa nou, gen de bagay pou nou fè. Donk, sa ou ka bay moun yo se de konsèy, pran prekosyon, e fè pridans, si ou pa sòti, si w ap sòti, si w pa bezwen pa sòti. Donk, anpil pridans paske nou pa gen moun k ap dirije nou. E se de, nou pa konn ki non nou te ka bay moun sa yo. Donk, nou swete ke tout bagay anfòm, menm si moman yo difisil, men kanmenm n ap goumen. E nou swete sa chanje kanmenm, menm si pa jodi an, se demen, men fòk sa chanje paske sa pa ka rete konsa. An gwo, e maten an la, nou pral fè yon ti pale de konsènan sa ki rive samdi aprèmidi lan sou doktè ki anime ti koze lasante sou Karayib, sou Maten Karayib. Bon, yon ti konsèy m te ka gen a mesye yo k ap fè sa k ap fèt lan, paske kanmenm, lè gen jan de bagay sa yo k ap fèt, si w pa ka frennen l, ou pa ka ni pale mal, ni pale byen, ou ka bay, pote ti konsèy ou, donk, ou esplike yo, bon, men ki meyè chemen yo ka pran, paske nou tout se pitit sòyèt nou ye, nou tout sòti nan geto a, nan site yo, vrèman, pa gen youn ki plis ke yon lòt. Donk, gen de bagay lè l rive kanmenm, e li pa fasil paske lè m ap gade manman doktè a, ki te sòti se moun Bèlans, ki goumen tout goumen sa yo pou fè timoun li rive sa l rive a, e se yon jèn gason ki gen tout fason pou l ta kite peyi a, li deside pou l rete la, pou l goumen ansanm avè nou pou nou wè kòman n ka chanje sa. Mesye, menm si kanmenm nou gen de bagay n ap fè, se nou k chèf, men se moun nou ye avan tou. Paske lè ou rive nan yon sitiyasyon kote ou rive nan faz pou sekwestre oubyen pou kidnape yon moun, pou al mete yon kote pou mande yon sòm dajan, ke petèt sa ka rive l pa genyen l, sa ka rive se kèt li pral fè pou l jwenn li. Epi lè moun sa w ap vini, petèt li gon yon lòt bagay ki pase nan tèt li, li di bon, fò m jete m. Si moun ap eseye jete li, nòmalman se paske l deja pè w. Si l pè w, ou pa gen rezon pou tire sou moun sa. Pa gen rezon pou pè, pou tiye l. Paske se yon moun w ap vin kidnape pou pran yon kòb nan men l, oubyen pou mande yon kòb petèt li pa posede. Si toutfwa, depi oparavan li gentan pè w, ou wè se bat l ap bat pou l jete l. Se yon moun, sèl sa pou ta di, ou ta gen dwa di, bon, moun sa entelijan anpil, donk, mwen vini pou m fè sa pou m fè a, li gentan gon reflèks, epi li ale. M pa oblije jete moun sa, tire sou li. Lè m ap tande sa k rive jèn gason sa la, franchman, dlo ta sòti nan zye tout moun kòm jèn gason. Paske mwen a misye prèske nou nan menm aj, paske misye gen 36, mwen gen 34. Lè w ap gade misye gen yon jèn ti madanm konsa, ou wè faz ki pi enpòtan nan misye a, nou pa konn si l ap retwouve l ankò. Lè n ap pale de peni li, paske jan yo di misye ye a, bagay sa prèske pa an fonksyon. E nou pa konnen kòman sa va ye. Donk, mesye, kòm moun, avan menm nou te kidnapè, nou te moun avan, e nou pa t fèt nan sa, petèt se nou vin antre ladan l, m pa konnen, yon rezon pou yon lòt, nou antre ladan l. Donk, mesye, fon jan, mesye. Ede n sòti kote n ye a, paske peyi a se pou nou l ye. Si n fin bat, nou kouri dèyè tout moun. Nèg yo se de doktè ki chita la, k ap bay swen avèk nou menm lè n pran frap, lè n pran bal, lè n pran bagay, kòmsi se yo k ap ban nou swen. Bon, si n fin kouri dèyè yo tout, mesye, kiyès ankò? Alò, n ap dakò, menm nèg sa yo k ban nou zam pou n ap fè sa n ap fè la. Alò, nan 10 an ankò, se pitit nèg sa yo k ap vini nan peyi a, vini o pouvwa pou vin dirije nou ankò. Alò, nou menm ki soti nan mas la, kòmsi pitit nou pa ka moute o kreno, kòmsi o chèf de leta, kòmsi se yo k pou vin o kòmand. Mesye, li pa posib. E nou tout al lekòl, mesye, met tèt nou ansanm. Epi, fon feso pou n chanje sa. Paske mwen menm samdi a, m ap gade, oubyen samdi, vandredi, m pa raple m kilè. M ap gade an fòm, pa yon festival non, men se yon pwogram nèg yo fè nan vilaj la. M p ap ba w manti, tout peyi a ta swete viv yon bagay konsa. Tankou samdi an, vandredi, samdi, dimanch lan. Kòmsi Petyonvil lan vrèman, vandredi, samdi an, Petyonvil, Dèlma, kòmsi vrèman chofe, mesye. Fòk peyi a konsa. Paske si n ap kidnape moun yo, epi moun yo pa gen kòman pou yo al travay, yo pa gen kòman pou yo sikile. Bon, kòman? Kòman, mesye? Se moun nou ye avan tou. Nou gon jan pou nou fè, mesye, pou nou konprann bagay yo, mesye. Paske gen de bagay se pa moun pou ap di nou yo, se nou menm menm pou wè. Paske lè nèg yo vini nan peyi nou, peyi a pa pou yo, epi yo fè sa ap fè la, si yo itilize nou nou menm pou nou kouri dèyè tout moun, tout jèn gason k ap vin fè efò, ki deside rete nan peyi a, lè yo tout fin kouri, se yo sèl ki rete, ou konn sa yo pral fè? Yo pral pa chache fanmi yo nan peyi yo, lè sa yo pral fini avè nou atò, paske se yo ki o pouvwa, lè yo vle fini avè nou, yo ap fini avè nou. M t ap tande yon nèg nan live lan ki t ap vrèman pale, paske li t ap di sèl mwayen kòmsi pou w ret an vi, fò w kenbe sa k nan men w lan. Nou pa ta vle nou kenbe l pou toutan. Mesye, fò n chanje sa, paske kanmenm, mesye, sa m ta renmen, m ta renmen nou ban m yon rezon ki fè pou n al kidnape yon moun. S on kidnapin ekonomik ki pa politik, se selon sa yo di. Si moun nan fè sa, li kouri, epi pou n tire dèyè l. Hein? Pou n tire dèyè l. Franchman, sa pa t ap gen sans, mesye. Non, franchman, nou gon jan pou n ye. Nou gon jan pou n fè bagay yo, e petèt pou sa pa repete ankò. Yon jèn gason 36 an, mesye. Lè nou menm se gason nou ye pou n ap kontwole, nèg la vin gen pwoblèm ereksyon, kote li vin pa ka gen bann ankò, li pa ka bande, li gon bèl ti madanm. Hein? Non, mesye, fon jan. Donk, mwen menm se ti konsèy mwen m ka pote pou nou. Sa nou ka fè atravè rezo yo, se la pou n pale. N ap chache nou sansibilize moun pou n sansibilize yo. Nou tout gen fanmi Ayiti, nou tout gen fanmi aletranje, nou tout gen zanmi. Donk, nou pral rive yon lè, n ap di tout moun yo bon. Men kisa pou nou fè? E gen de moun ki prale nan kanpay kòmsi pou senatè, depite, pou n pa pran nan foub, nan pawòl ankò, de moun k ap ban nou 1000 goud pou nou vote, de moun k ap vin ban nou zam, epi n ap gen yon revòlt nasyonal, epi n ap di bon, n ap fè yon konviksyon, jan nèg y ap di la Ayiti, y ap pwone konviksyon pou chanjman an. M swete, bon, moun ki kwè ladan l yo antre ladan l. Mwen menm m ap mache ladan l kòm jèn gason e k ap viv nan peyi a. Donk, m panse nou tout dwe antre nan estrikti politik konsa, kote nou di se konviksyon pou chanjman. Men se de jèn gason vrèman ki gen konviksyon, se pa de moun ki vini pou kòmsi pwofite de moman, de okazyon, kòmsi pou vin fè de bagay, non. Nou dwe rive ansanm pou n met tèt nou ansanm pou n di mesye, peyi a pa kay pi ba ke sa. Fòk li rete nan stad kote li a epi pou n remoute avè l. Paske li pa posib, sinon n ap bay Dominiken rezon sou nou pou l pale nan non nou nenpòt ki lè l vle. Nou ka imajine nou, de peyi ki di y ap sipòte nou, yo pa vle nou gen lame. Alò lè n gon pwoblèm ki grav, yo voye lame pou nou. Alò nan peyi lakay yo, wè, nan peyi lakay yo, pi gwo bidjè a, se nan fòs enteryè peyi yo l ale, se nan defans peyi yo l ale. Alò nou menm yo entèdi pou n genyen. Nou imajine nou? Nou wè kote nou ye? Nou menm kòm Ayisyen, si n te pitit Desalin, Kristòf, Kapra Lamò, nèg lakay mwen, mesye, ann fon jan pou n chanje sa n ka chanje, menm si n p ap ka chanje tout. Nou wè Jovenel mouri, nou wè nan ki sa l mouri. Alò gade konnya, nou wè sa k ap fèt, jij lan pa ka jwenn kòb pou l achte tikè pou l al Etazini, sa l mande l pa ka jwenn, dayè Jovenel p ap jwenn jistis. Donk, sa ap toujou repwodui ankò nan peyi a. Pou sa pa rive, nou menm jèn fanm, jèn gason ki a laj de vote, ki al lekòl menm jan ak tout moun. Donk, fò n met tèt nou ansanm pou n fè yon feso, pou n di, bon, men ki kote n pwale, men ki direksyon n pwale a peyi nou. Sinon, se nou k ap wè l nan 2, 3 zan ankò, paske m sonje alepòk, bagay la potko konsa. Epi, lè nèg sòti, kòmsi le samdi, dimanch, ou sòti w al pran ti plezi w, bwè ti byè w, ou antre lakay ou, malgre bagay yo pa t twò bon, men kòmsi w te wè l plizoumwen. Men 9, 10 an de sla, men kote n ye, sa vin pi mal. Èske n ka vin pi mal, pi ba ke sa? Non. Pou n pa vin pi ba ke sa, fòk nou met tèt nou ansanm pou n di nou se Ayisyen, n ap fè sa pou Ayiti, epi ann fè l ansanm. Paske nou tout gen pitit. Yon nèg 34, 36 an pa ka pa gen pitit. L ap fò e difisil pou l pa gen yon timoun. Men èske nou ka aksepte sa ankò? Lè timoun nan ap grandi nan 10, 15, 14, 14, 15, 16 an, epi pou l jwenn menm sa ankò pou l pa ka al lekòl. Alò tout nèg k ap fè sa la, epi timoun yo aletranje, Sendomeng, Etazini, lòt kote yo, ap etidye, nou menm timoun pa nou yo pa ka al lekòl. Mesye pran kouraj. e pran konsyans. Ann di sa pa ka kontinye konsa. Si sa pa ka kontinye konsa, donk, ann fè feso a, ann fè l ansanm pou n wè sa n ka fè. Nou p ap ka chanje l paske nou pa o kòmann. Men, n ap ka bay kontribisyon pa nou. Lè sa, lapolis la pi fasil pou l travay, nèg ki anlè yo tou ap pi fasil. Sinon, si n gon gouvènman la, nou santi ke sa p ap mache. Ann met tèt nou ansanm, nou voye l ale. Nou pa t vote l dayè. Se yon kout fòs ki fè nèg yo pran pouvwa yo, men nèg yo la, yo pa ka bay anyen la. Frantz Elbé te vini la, Frantz Elbé oubyen Frantz lan, li te vini, te di l pral fè yon bagay. Bon, gade. Men semèn sa, bagay la vin pi di. Èske n ka kontinye konsa? Non! Ebyen, ann goumen pou nou wè kisa n ka fè. Donk, m panse nou tout ka fè yon bagay ansanm pou nou wè kisa n ka fè. Bon, se te ti konsèy mwen sa, mesye. Chak jou m ap vini, m ap pot ti konsèy sa pou nou, m swete nou pran yo, epi pou nou fè sa n ka fè, oke? Se te yon plezi.